te vye zanmi. Yon vrè zanmi ka tounen ènmi. Oh. Depi kilè w vin la? Kounye a m vini wi. Kounye a m parèt. Oh, lè fini ou pa rele m pou di m ou vini. Sa k tonbe, kòman bagay yo pase? Sa k tonbe? Cheri, ou te gen rezon wi. Ou te gen rezon. Poukisa? Pwoblèm nan nan mwen li ye. Sa vle di tout bagay tonbe dakò pou mwen, men pa w yo, yo anòmal, pa vre? Wi. M te santi sa. E si se pa t sa nou te fè kòm solisyon, nou t ap toujou doute youn ak lòt. E kounye a, kisa w deside menm? Kòman kisa m deside a, cheri? M kwè m te gentan pale ansanm avèk ou deja, m di w konsa n ap adopte yon timoun. Mwen e sèl solisyon sa. Ou still toujou ap di bagay sa toujou? Ben wi. Ou panse adopte timoun nan se li ki solisyon an, pa vre? Poukisa w pa di m pito? Poukisa w pa di m pito fè yon timoun pito? M te konn sa se pitit mwen, se san m, nan ka vin avè l nan kay la, ou ka konsidere l kòm pitit ou. Poukisa se adopsyon ou bezwen? Hein? M pa fin konprann sa w di a. M p ap tounen sou bagay sa ankò non. Non, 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 non. Non, m p ap tounen sou li ankò. Paske mwen menm adopte timoun nan se li k ap pi bon pou nou. M pa nan afè w pral fè pitit ansanm avèk lòt fi, talè pou moun vin ap fè stil sou mwen. Talè w pral tande manman ap vin di o wi, pitit li p ap dòmi la, o wi, pou al dòmi avè l pou sesi pou sela, bò pou al chèche règ pwoblèm ban mwen la. E sa k fè mwen menm m pran desizyon se adopte pou m adopte yon timoun, paske mwen menm jan de bagay sa yo al fè pitit deyò pote ban mwen la, pitit sa li pi pa pitit mwen ke timoun ki m pran nan adopsyon. Kijan w ka konprann ou pral adopte yon timoun ki pa san w e ki pa san m, e tout byen nou pral revyen a timoun sa demen si Dye ve? Men pito timoun sa e san m li ye. Kijan w pral santi w tou pou w al fè yon pitit deyò, epi mwen menm pou m ap viv nan panik la? Talè pou manman pitit ap vin ban m pwoblèm, talè pou manman pitit ap vin ba nou chantaj la, ou santi l ap nòmal? Se yon toumant ou bezwen met nan lavi m la. Ou konnen pafwa nou menm fanm nou egoyis anpil. Menm jan avèk anpil nan nou menm gason tou. Ou fè kòmsi w pa konprann sa m ap di w la. Kòman w fè pa ka konprann sa m ap di w la tou mwen menm? E pa kesyon de pa konprann, men ou menm fò w mete w an mezi pou konprann sa m di w lan tou. Poukisa tou ou pa mete w an mezi pou konprann sa m ap di a tou mwen menm? E pa tout timoun ou pran nan adopsyon k pa bon. A pa tout timoun tou fè avèk yon fi tou. Fi an pa bon tou. Gen fi ki konprann. Ah bon? Wi. Kounye a w ap fè defans, se pa vre? Kòman sa? E ou menm? W ap fè defans sûrement, fi a gentan la deja. Ou te gentan ap prepare kabann ou ret tann, e pa vre? Pa bliye se ou ki pa ka fè timoun. Mwen m kapab. Poukisa ou bezwen mete m nan menm panye avè w? Hein? Se menm jan an tou wi. Si mwen menm mwen te kapab, ou pa t ap kapab, m t ap chèche konprann ou tou pou n chèche yon solisyon pou nou de wi. Ou kwè sa? Wi, m kwè sa. E menm lè w ta chache konprann mwen, fanmi w t ap lage nan kò w kanmenm pou w t al fè timoun. E fanmi pa w? Hein? E fanmi pa w? E fanmi pa m? Yes, e fanmi pa w. Mwen m pa pran desizyon fanmi, se desizyon pa m. Ebyen poukisa w ap mansyone fanmi ladan l? Se mwen menm ansanm avèk ou. Paske m konnen men e fo ye, men menm si w te deside fanmi an t ap di, fò pitit, fò gen pitit pitit, fò gen pitit. Kite do fanmi m an repo, sa se yon bagay mwen menm avè w li ye. Pa gen kesyon de fanmi sesi, fanmi selo bò, se nou de a pou deside. Alò n ap diskite la, pa gen pyès fanmi ki la pou di tèl bagay fè tèl jan, tèl bagay fè tèl jan, se mwen menm k ap deside. Menm jan tou se ou menm k ap deside. M pa vle fwase w avèk sa m pral di an, men m oblije di l. Fòk mwen gen pitit. Pa panse ke m pral kite w, pa panse ke sa pral chanje mwen menm avèk ou, sa p ap chanje anyen. E kèlkeswa moun m ta fè pitit la tou, m ap fè l konsidere w. M oblije fè timoun. Paske m ap santi m plis ere lè m wè se san m ke m ap fè yon bagay pou li. M pa gen pwoblèm pou m ta adopte timoun si nou toulède timoun, si nou toulède pa t ka fè timoun. Fwa lè w pa kapab, mwen m kab. M kab. E de tout fason, ou oblije konprann mwen. Ou oblije konprann mwen. Ou oblije konprann mwen. Hello sista, kòman w ye cheri? Ah nou la, nou la, nou pa pli mal gras a Dye. E kote w ye la? Enben, rive lakay lan kote m non. Rive kote m touswit, oke? M bezwen ijan, rive kote m kounye a. M gen yon bagay m bezwen pale avèk ou. Enben oke, pa gen pwoblèm, m ap ret tann ou. Dakò. Sista, e mwen wi, ou te rele m, ou te bezwen m. Wouyy, ay sista m. Bagay yo konplike nan men m. M ap viv yon move sitiyasyon la. Ou sonje bagay m te pale w la? Ebyen maten an m sot chèche rezilta yo, pwoblèm nan se nan mwen l ye. Pwoblèm nan nan ou l ye. Oh! Sista, mil fwa pito se te nan gason an wi sa te ye. Ou ka imajine w sista. Ou ka imajine w sa m ap viv la? E kokoye w lè li menm li di aske fòk li gen timoun. An li di w fòk li gen timoun, vwala! Se sa wi. Si e te nan gason an sa te ye, omwen, ou te ka konprann sitiyasyon an. Depi w wè se gason an t ka fè timoun, tout sa k nan tèt li a se fè lòt timoun. Men ou ka imajine w sista m, ou ka imajine w fè yon timoun ansanm avèk yon lòt fi, ki risk ki gen nan sa? Ki toumant ki gen nan sa? Sitou ansanm avèk fanm de nos jours la pitit. Yo pral bezwen atake w, yo pral bezwen fè sesi, yo pral bezwen fè se lòt bò. Tout fason m pale ak Kokoyole pou l eseye konprann mwen sista, li pa vle non. Li vle se fè pou l al fè lòt timoun deyò a wi. Sista, m konprann sa w ap andire a, men ou konnen, ou fèk sot pran rezilta a, fò w rale l mennen vini pou l ka konprann sa w ap andire a. Pa panse Rony sot pran rezilta a la, ou di l sa, li pral dakò ansanm avèk sa ou di a. Ok sista, m konprann sa w ap andire a vrèman, men ou ka eseye konprann li tou. Tout fason m pale avè l, tout jan m dolote l pou m fè l konprann mwen, pou nou adopte yon timoun. Men se pa sa l te. Ou wè malgre m potko al pran rezilta yo, m fè l apwòch la, m met plizyè bagay devan l omwen pou m wè si l a asepte avè m. Li pa vle. Li pa vle. E mwen menm m renmen mari m, m renmen fwaye m. M pa ta renmen akoz de bagay timoun sa pou fwaye m ta ruine sista. M pa konn sa pou m fè, m santi de pye m pran longrenn sou li. M pa konn si se pou m monte a si pou m desann. Oh sista, m konprann sa w ap andire a wi. An palan de sa, kote l menm? Li dèyè a nan lakou a wi, li chita dèyè a. Paske m sèlman fin pale ansanm avèk li, li jis fache, l nève, l ale. Wouyy! M konn sa w ap pran wi. Sitou se nan gason an. Sitou se nan ou menm se pa nan gason an. Si se te nan gason an, nou menm fi, nou te ka konprann. Nou te ka konprann. Nou t ap tann. Paske tout bagay e sou kont Bondye yo ye. Men poukisa l pa ka konprann mwen tou? Hein? Oh sista, nou menm ansanm a gason, se de bagay diferan. E sa k fè yo di fanm, gason. Paske se de bagay diferan. Kote nou menm nou plis ka konprann yon bagay, n ap mete bagay la kat sou tab pou nou konprann li. Men se pa gason an. Adopte timoun nan, se pa li ki solisyon an non. Paske lè w wè timoun sa fin gran, li pral chèche konn paran l, li pral chèche konn kiyès ki manman l, bagay sa yo. E m chonje, sista, ban m esplike w yon istwa. M chonje, gon yon dam ki pa t ka fè timoun vrèman nan sitiyasyon l ye a. Li pran yon timoun li adopte. Lè timoun sa vin gran e tout papye fanmi sa se sou non timoun nan l ye. Lè l fin gran kounya li met moun yo deyò paske l al chèche fanmi l, li met moun yo deyò. E sa wi m ka konprann sitiyasyon an men sista cheri ban m fè w rive kot mesye a dèyè a pou m wè sa m a di pou ou paske w konnen ka yon fi se pou tout fi l ye. Men pa gen pwoblèm non sista m li dèyè a gade pou wè ki fason w ka konvenk li paske mwen menm mwen fè tout sa m kapab li pa vle tande m sa wè l vle a se li pou l fè bon al eseye pou wè. Ebyen ok sista ou mèt fè m konfyans ou tout bagay ap ok. Ebyen ok sè m nan. Founa. Sa k pase? Hein? Madanm ou t rele m la wi, m pral nan randevou epi madanm ou rele m. Sa madanm ou t ap di avè w? M tande li t al pran rezilta a, li pa ka fè timoun, pwoblèm nan e nan li ye. Wi, e sa m tande, m tande doktè a di li pa ka fè timoun. E madanm mwen ap pèsiste la, m tande pou m adopte yon timoun, mwen menm m pa ka dakò bagay sa. M pa ka dakò bagay sa menm. E pa di m se bagay la w ta pral fè kot doktè a? Wi. Enben, apre tout bagay sa yo, ou pa bezwen al retire timoun ankò, dakò? Kòman sa? Non, ou pa bezwen al retire l ankò. Ou deja tande madanm ou ka fè timoun. E menm mwen menm fò m gen timoun mwen menm. Pa retire l. M espere Founa konvenk Kokoye rele. Paske se sèl zanmi m genyen m ka konfye. E li menm tou nenpòt bagay m genyen, m ka esplike l a de zye fème. M espere l tande l sèlman. Wouyy Jezi ban m fòs. Sitiyasyon sa vle depase m. Ban m fòs ak kouraj papa. Bagay sa pap bon pou mwen non. Bagay sa m pa ladann. Pou m se bon zanmi madanm ou kounye a la pou m al. Okontrè, okontrè ou bon zanmi madanm mwen. Madanm mwen ta sipoze dakò olye se yon lòt moun pito se ou menm. Bon nan kisa w ap lage m la hein? Non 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 pa iti bon m konnen se pa yon sèl timoun Bondye t ap ba ou. Avan m te dakò men kounye a madanm mwen pa ka fè timoun. Tanpri se yon lòt moun m pral pran ke m pa menm konnen. Reziye w fè timoun nan menn. Li pap bon pou mwen. Li pap bon konsa, li pap bon konsa. Paske m pa vle pou madanm ou vin mete m cho lè fini kòm se bon zanmi madanm ou. Kounya la pou madanm ou konnen ke m ansanm avè w, m t ansanm avè w pandan ke l ap esplike m tout bagay antre nou. Founa, Founa, Founa. Imajine w la, si se pa ou menm, se yon lòt fi l ap ye. Pito n ap fè tout jan pou n fè madanm mwen konprann bagay la, sitiyasyon an. E dayè se bon zanmi nou ye, tan se yon lòt moun li pa rekonèt, pito se ou menm. Hein? Ou panse l pral konprann? Li oblije konprann. E li oblije konprann paske mwen menm, mwen menm m pale avè l fò m gen timoun mwen menm. Men Bondye fè pou mwen kounye a mwen ansent la. Se Bondye ki fè sa. Ou wè pandan ou pral ka doktè a pou al retire timoun nan, men l rele w, ou wè l rete w sou kou, sou kous ou. Tanpri menn, tanpri. M pa konnen. N ap panse sou sa, men mwen, sa w di m nan li pa yon bon ide. Li pa yon bon ide paske. Founa, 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 Founa. Pa gen anyen ki di se pa yon sèl timoun ou t ap fè. E dayè tou se sèl moman pou tou pwofite. Pou tou pwofite moman an. Wi, m konprann sa w di a. Men n ap panse sou sa pou nou wè sa nou ka fè. Ou pa bezwen al kot doktè ankò, dakò? Bay doktè a vag. So n ap reflechi pou nou wè kòman nou pral fè pou nou ateri sou madanm mwen menm. Enben, sa pou nou fè paske madanm ou tèlman fè m konfyans. Okontrè, li rele m pou m vin pale ansanm avè w. Ou wè sa se yon mank de konfyans, wè li? Kounye a la pou madanm ou pral konnen ke nou te gen yon relasyon, jiskaske m arive ansent pou ou, hein? Ou panse sa se yon gwo chay w ap ban m pote la? Men madanm ou pa ka fè timoun, fò l konprann sa tou. Pafwa mwen poze mwen kesyon, poukisa fanm egoyis konsa? Poukisa fanm nan pa wè kòmsi li gen pwoblèm nan, gason pa genyen l, pou l bay gason yon chans li pou l fè sa l gen pou l fè a? Dayè si ou pa ka fè timoun, si ou pa ka fè timoun, se pa mwen menm. Ou konprann? So, baz, fò wè, fè timoun se pa yon bagay ki fasil, men madanm mwen bezwen yon timoun la, li pa ka jwenn li la, pa al retire l, m garanti w sa. Dakò? E n ap fè tout jan n konnen pou n di madanm mwen sa pou madanm mwen asepte l. Li oblije asepte l. Li oblije asepte l. Paske si se pa ou menm, se yon lòt fi. Pito se ou, paske li rekonèt ou, li konnen ou byen. Li pi fasil se gen yon bagay li ka diskite l avè w. Men lòt moun pral pran l ka pi frajil pou li. Men, si, yon egzanp, si madanm ou ta fin dakò sa, èske li pral dakò pou m, pou m ba l pitit mwen an? Non, bon, non, timoun nan, se, la pa a nou de a. Gen de lè w ka kite l vin fè tan avèk nou, yon ti tan l fè yon tan avè w. E se sa k ap lojik la, ou konprann? Sa se yon gwo, sa se yon gwo chay wi, nou pral pote la. M pa konn sa k nan tèt madanm ou. Epi ou menm tou, m ka mete w plis alèz tou. M ka pran timoun nan m bay madanm mwen, ou menm, ou menm pou toujou al lekòl, pou toujou aprann sa w pa aprann nan. Ou wè sa m vle di w lan? Madanm mwen la toujou la, toujou ap pwoteje timoun nan. So, m pa ko ka deside kounye a kisa n ap fè. M ap tann pou nou konnen kisa n ap fè. Dayè, e madanm ou avan ki pou ta okouran de sa pou m ka konnen kisa ki nan may li. Paske m pa konn sa k nan may li. M ap jere sa, m ap jere sa, M pa konn sa k nan may m ap jere sa. Ebyen ok. Ale di w pale avè m, di w pale avè m, di tout fason fò m gen timoun nan bagay sa yo pale avè l epi konvenk li tou li menm pou l asepte ke m dwe gen yon timoun deyò. Dakò? Ya, pa gen pwoblèm. Anben ok cheri, pa gen pwoblèm. M kontan wè w wi. Bon bagay. Solid. Dakò. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok. Di w wè m ap bwè kleren dèyè a la, di tèt mwen prèske eklate, m ka fou sou kont li pou l ban m libète m, ou konprann mwen? Ebyen ok. Epi se apati de la kounye a, lè l vin aprann se ou menm, li gen dwa plis asepte. Paske l gen dwa, paske l renmen m anpil, li pa vle pou m fou, li pa vle pou m pèdi tèt mwen. Li oblije asepte, ou konprann? Ya, m panse sa bon, m ap pale avè l de sa tou, jis ou konnen. Pou li menm li panse ke se de sa yo n ap pale la wi, pou m ka Non, pa gen pwoblèm, al jere sa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò, pa gen pwoblèm, ok. On love, frè. M ap tcheke w pita. Dakò. Waw! Kèt Bondye, èske se yon bon desizyon? Paske li gen randevou a doktè a, pandan pou l al kay doktè a, madanm mwen rele l, sa vle di madanm mwen retounen sou kous li. Èske si m ta di madanm mwen yon bagay konsa, Ou kwè l ap dakò, ou kwè l ap asepte yon bagay konsa? E pwoblèm nan se paske se Founa. Founa avè l se kòkòt a Figaro. E m byen renmen Founa. Mwen renmen madanm mwen, mwen renmen Founa menn. M pa vle pèdi youn ni lòt. E pitit sa Founa pral fèt la, pral fè a la, sa ka pèmèt Founa pa pran nan lòt gason ankò. M ap tou anbarase pye l avèk pitit sa epi that's it menn. Dayè m te toujou konn gen pwoblèm lè m ap dòmi a madanm mwen, li menm m pa konn sa l ap regle deyò a. Se yon bèl moman kounye a pou m tou pwofite. Gen de lè madanm mwen ap ban m ti pèmisyon, m al fè yon ti dòmi avè l tou. Nou gen bebe. Se lojik. Ay, bay la myèl. Ok. Ok. Dia chérie, jan w wè m di w la, pale fò ansanm avèk mesye a. Paske, si se te nou de a ki pa t ka fè timoun nan, omwen. Piske se youn ki pa ka fè, lòt la ka fè, sa k ka fè a ap toujou vle pou l al kreye pwòp san pa l. Men, mwen menm antanke konsèy dami, sa m t ap di w, kite mesye a al fè l. Al fè timoun nan. Sa pa, paske si se sa ki ka kenbe relasyon an, kite l ale. Se kòmsi m pa konprann ou Founa. Sa w ap vin di m, ki tenten w ap pale la Founa? Hein? An mwen menm ki konsidere w kòm zanmi, m pran w mennen w vin nan relasyon m pou ede m retranche yon bagay, kounye a w pran pantalèt w ap vin desann nan afè m la. Gade Founa, pa fè m bagay konsa tande. An m panse se zanmi m ou te ye la a wi. Bon kote sa m di w la a? Pa fè m bagay konsa m di w, w ap vin di pou m kite l ale. Wè mwen menm Founa, wè kote w wè m kanpe la? Mwen menm yon fanm ta vin prezante devan m di m li ansent pou mari m, gade m t ap foure pase anba tè pou m jwenn bout fanm sa. Oh oh, wi. Se kòmsi, an, se sa w vin di m la a Founa? Se sa w vin di m, e pa vre? Otan ke yon moun gen konfyans nan ou tout bagay mwen, mwen di w m konnen ou menm w ap ede m konvenk kokoye w epi e sa w vin di m? Ah, ou pito relasyon nan kraze poutèt yon timoun? Non, pa gen pyès kraze, okontrè m ap manje moun pito relasyon m p ap kraze. Ebyen ok Dia, ouvè pòt la pou mwen. Ale fè wout ou, si e pou konsa w pa vin met pye devan pòt mwen ankò Founa. Ale fè wout ou. Rele moun nan pou yon bagay l ap vin pale anpil. Mefye zanmi, mefye zanmi.